Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl sa. Youn nan objektif chanèl sa lè m t ap kreye l, se te motivasyon tou. Donk jodi a mwen vin fè videyo sa, bon, byen si ki pral pale de nouvo viris k ap fè ravaj nan mond lan ki se kovid 19 lan, men se p ap yon ekspoze sou viris sa. M kite lòt moun, lòt doktè, moun ki doktè, syantifik yo, moun responsab sanitè yo, yo menm yo bay enfòmasyon sou viris lan pi byen pase m. E mwen konseye nou tou toujou swiv enfòmasyon sa yo pou nou konn kòman pou nou reyaji fas a maladi sa. Donk, videyo a se plis pou mwen yon jan pou m pataje avè nou lespwa, pataje avè nou lafwa. N ap gade jan enfòmasyon ap bonbade nou, laprès, otorite chak peyi, nou jwenn enfòmasyon yo tout kote, depi w gen yon koneksyon entènèt, kèlkeswa kote w ye a, sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, w ap jwenn enfòmasyon yo tout kote. Donk, prèske tout moun ki gen aksè a entènèt konnen kisa maladi an ye e kòman yo di pou nou pwoteje tèt nou kont li menm. Men anpil fwa tou, avèk tout enfòmasyon sa yo, gon bagay ke yo jenere ki se langwas, ki se lapè, ki se tou lapanik. Menm si se pa fòs objektif premyè enfòmasyon sa yo. Men anpil fwa lè yo rive jwenn nou, yo plis fè nou pè, yo plis fè nou frikat ke pou nou jis trete yo, resevwa yo antanke tèl e jis aplike bon konpòteman yo. Si w anvi kontinye tande ti kozri sa plis, m ap envite w kontinye gade videyo a jiska lafen. Nan ka pa nou, ann Ayiti, jiska prezan, jiska dat jodi a, ki se 17 mas 2020, nou pa anrejistre okenn ka kowonaviris ann Ayiti, ki se yon bòn nouvèl. Men an menm tan, gen posiblite pou ke sa chanje. Donk, menm si sa ta chanje, maladi sa a ta vini ann Ayiti. Swiv endikasyon otorite yo, otorite sanitè yo, kòman pou nou pwoteje nou kont li, ki se, byen si, menm règ dijyèn nou tande yo, ki se de règ dijyèn de vi òdinè, tankou lave men nou, men kounye an nou oblije fè l pi souvan toujou. Evite kontak avèk moun, bay lanmen, fè kalen, bo moun, ou konprann? Netwaye objè, bagay ke yo manyen souvan, tankou manch pòt, etsetera. Donk, tout mezi sa yo, m ap envite nou, tankou m di nou al pran enfòmasyon yo bò kot otorite yo, pou n konn kòman pou nou pwoteje nou. Men, gen de jan nou ka pwoteje tèt nou kont maladi sa a, ki se de prensip ke ou jwenn menm nan Bib la, ki se veye, priye. Veye a, se aksyon ke ou menm ou metrize ke ou ka fè. Tankou aplike prensip ijyèn otorite sanitè yo avèk syantifik yo, doktè yo di nou pou n fè, ki se lave men nou, ki se evite kontak avèk moun, ou konprann, tankou bo moun, bay moun lanmen le plis posib, evite rasanbleman plizyè moun, netwaye de objè ke nou manyen souvan, tankou manch pòt, elatriye. Men, gon pati, m ta ka di, ki pi gwo toujou, ki gen plis fòs toujou, ki se priye, ki se lafwa, ki se kwè. Se vre ou ka aplike tout prensip moun yo, otorite yo di pou aplike yo. Men gen de bagay ki ka echape w. Ou ka te ekspoze a viris lan a yon sèten moman ke ou menm ou pa t rann ou kont, ou pa t konnen. Donk, se la, lefèt ke ou blende tèt ou, ou blende fanmi w avèk lafwa. Sa m ap di a, li ka parèt yon ti jan abrakadabran, men, menm si mwen menm mwen se yon moun pou tèt pa m ki trè rasyonèl, ki kwè nan efò lasyans, nan avanse syantifik yo, men gen yon kote tou, mwen rive, ke mwen rekonèt ke gen de bagay ki depase m. Ke gen de bagay ke mwen pa gen pouvwa sou yo. E se la a ke lafwa m antre an je. Paske lafwa, li depase tout entèlijans. Li depase tout lasyans. Priye e kwè nan yon bagay ka rann li posib. Si ou se yon moun ki kwè nan Bondye oubyen ki konn tande pawòl Bondye, w ap wè nan Bib la, chak fwa te gen yon mirak ki te fèt, sa Jezi te konn di se ta foi t'a sauvé lè l di moun yo sa. Li pa di mwen fè tèl bagay pou ou, men li di lafwa w fè l fèt. E nan Bib la ankò, li di mande w a jwenn. Ou ka mande pou fanmi w pwoteje. Ou ka mande pou ou menm tèt ou ou pwoteje. E si ou kwè l, l ap fèt. Pa gen yon mande vrèman avèk lafwa pou pa jwenn li. E pa rete ap fokis sou statistik, sou nonb ke w ap tande yo. Se vre ke chif yo pa bay manti. Men an menm tan, lafwa defi tout statistik. Si ta ka gen 1 pousan nan moun ki rete, e ou menm ou nan 1 pousan sa a. Pa mande, pa di tèt ou èske lòt moun ki ale yo oubyen ki sikonbe, ki atenn yo, èske yo menm yo pa t kwè nan Bondye, èske yo menm yo pa pitit Bondye, èske yo menm yo pa priye. M ta di, zafè sa a pa koz, pa koze pa w. Ou pa konnen ki sa lòt moun sa yo te mande. Ou pa konnen ki nivo lafwa moun sa yo te ye. Ou pa konnen ki sa moun sa yo te kwè. Ou pa konnen si moun sa yo te kwè ke mwen menm m ap rete an bòn sante. Ou pa konn si moun sa yo te kwè ke mwen menm avèk fanmi m n ap rete an bòn sante. Kèlkeswa ravaj maladi sa ta vle fè, kò pa m, kò pa pitit mwen, kò pa mari m, kò pa madanm mwen, li p ap antre sou nou. E konsa, w ap pwoteje. Lafwa w ka tounen yon sòt de dome. M pa konn si n konn gad seri Under the Dome, kote tout yon vil m kwè te anba yon sòt de dome, yon sòt de couvercle ke anyen pa t ka antre, anyen pa t ka sòti. Donk, ou ka mete tèt ou anndan dome de protection sa a. Se sa lafwa ye. Lafwa se yon bagay ke ou pa ka fin, ou pa ka defini, men ki aji. Se yon bagay ke ou pa ka wè, ou pa ka konprann. Dayè, elle dépasse tellement toute science ke tout sa lasyans pa rive eksplike, yo defini l pa mirak. Yo di c'est de l'ordre d'un miracle. Paske syantifikman, imènman, lojikman, se pa posib. Se sa k fè yo rele l mirak. E mirak sa yo, yo posib, se pa lafwa. Donk, jodi an, ou ka chwazi kwè ki sa w vle. Èske w chwazi kwè ke kèlkeswa sa k rive a, l ap atenn ou, w ap pase pami lafoul? Oubyen èske w chwazi kwè sa ou ta vle tout bon an? Pa egzanp, mwen menm, mwen vle ke fanmi m ret pwoteje. Mwen kwè ke fanmi m ap ret pwoteje. Ou menm, kisa w chwazi kwè jodi a? Pa bliye, tankou m di nou, ou pa ka kanpe ou di, Mwen kwè anyen p ap rive m, maladi p ap rive sou mwen, epi w ap mache, m pa konnen, al nan fèt, al rankontre avèk pil moun, moun ki ta ka petèt ekspoze a viris la, ou p ap lave men w, ou p ap, ou konprann, ou p ap respekte okenn konsiy, si yo mande pou tout moun ret lakay yo, ou p ap ret lakay ou, donk w ap defye prèske tout konsiy yo, epi w ap di, mwen pwoteje, Paske m kwè ke anyen pa ka rive m. Non, pati pa w la, fòk ou fè l. Li sou responsabilite w. Ou konprann? Dayè, menm nan Bib la ankò yo di l, Tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. E menm nan, menm nan vodou, anfen, èske se yon pwovèb? Men, antouka, grann mwen te konn repete l souvan. Li di, ougan ba w pwen, li pa di w monte pye palmis tèt anba. Donk, toulè de, toulè de bagay sa yo vle di menm bagay. Ou p ap fè enpridans, ou pa dwe fè enpridans, sou pretèks ke ou kwè malè p ap rive w, anyen p ap rive w. Se veye e priye. Pa pè, pa panike. Kontante nou fè sa nou dwe fè epi kwè. La panique est mauvaise conseillère. Se la panik k ap fè ke anpil moun ap chèche stoke papye ijyenik olye chèche stoke de bagay ki vrèman vital pou yo. Panik ap fè w swiv lafoul olye pou chèche konn ki vrè direksyon pou w pran. Donk, pa koute panik pou fè n fè sa n pa dwe fè, pou fè n mete tèt nou plis an danje. Non. M ap redi nou l ankò yon fwa, se aplike règ ijyèn yo, prensip otorite yo bay an tèm de konpòtman sosyal, epi rete kwè ke nou anfòm, ke n ap ret anfòm, n ap ret an bòn sante. Tout sa ou kwè, tout sa ou vle tout bon, li vin jwenn ou. Se prensip lavi an. Se prensip linivè. Ou vle rete an bòn sante? Kenbe panse bòn sante a. Kwè ke w ap ret an bòn sante. E fè tou de bagay pou ret an bòn sante. Pa ekspoze tèt ou. E an Ayiti sitou, nou konn kòman bagay yo ye an tèm de kominikasyon sou bagay sa yo. Donk, pataje de mesaj pou konpòteman pou moun yo itilize a moun nou konnen, pa egzanp, ki nan zòn petèt ki pi rekile ke nou, ki gen dwa pa gen aksè a enfòmasyon sa yo. Paske tout enfòmasyon k ap sikile sou entènèt yo, se mwen menm avè w ki resevwa yo. E nou mwens ke 20 pousan. An 2016, 2017, m kwè nou te 13 pousan an Ayiti, 13 pousan nan popilasyon an ki te gen aksè a entènèt. Kounye an m pa gen, nou an 2020, m pa gen chif reyèl yo, men m pa kwè l anpil non, pase sa. Donk moun, gen anpil moun ki dan linyorans toujou. Enfòmasyon yo pa rive jwenn yo. Wè kòman ou ka fè, pa egzanp, pou w touche kèk nan moun sa yo. Ok, men evite sede a la panik, evite fè kè moun yo kase, ou konprann? Paske anfèt, se vre ke fò n pa banalize maladi an, men an menm tan, se yon maladi ki gen de kategori de moun ke li atenn de fason grav, ki se de moun ki te deja vilnerab, ou konprann, tankou ti granmoun, ti granmoun nou yo, pwoteje yo, evite kite yo sòti si se pa yo endispansab, ou konprann, e prefere sòti nan plas yo pou fè de bagay pou yo, ou konprann, de moun ki malad deja, de moun ki gen kansè, de moun ki fè tibèkiloz, pa egzanp, ki te deja gen pwoblèm nan vwa respiratwa yo. Donk, se moun sa yo maladi a touche de fason pi grav. Moun sa yo, ann fè le plis posib pou nou pwoteje yo. Men, tankou m di, si nou santi nou gen sentom yo, pa kouri al lopital konsa konsa. Swiv endikasyon otorite yo bay. Paske plis w ap sòti, se plis w ap pwopaje l, fè plis moun genyen l. E si w pa genyen l tou, plis w ap sòti, se plis chans pou w pran l. Donk, si w pa bezwen, pa sòti. Menm si yo poko deklare pou moun ret an karantèn lakay yo, men si w pa bezwen, rete lakay ou, pa sòti pou granmesi, pa al rasanble w avèk pakèt zanmi, pakèt moun, konprann? Epi rete kwè, tankou m di nou, lafwa ka fè dè mirak, lafwa ka sove anpil vi. E erezman, n ap viv nan yon tan kote rechèch syantifik la trè avanse, kote yo ka jwenn yon vaksen pou yon maladi, pa egzanp, nan mwens tan. Ou konprann? Donk, deja fòk nou rekonesan ke se nan peryòd sa a nou ye, ke rechèch syantifik la ap avanse, ke syantifik yo ap travay darachpye pou yo jwenn yon vaksen pou maladi a. E tout sa, Bondye entèveni ladan l tou. Pa panse ke lefèt ke n ap tann yon vaksen vle di ke nou pa fè Bondye konfyans, non, pa ditou. Jan nou renmen kwè l oubyen petèt ke yo fasone nou pou n kwè l ke lasyans avèk Bondye se de bagay apa, se pa vre. Mwen menm, lojik pa m, c'est que Dieu est le premier des scientifiques. Il est le détenteur de la science infuse. Donk, li kreye nou, li ba nou entèlijans li, li ba nou syans li pou nou travay, pou nou devlope mond lan, pou dayè li ba nou otorite sou mond lan, pou nou domine l. Li pa t janm limite nou. Donk, dominasyon sa ke n gen sou mond lan, nou poko janm konn ki kote l ka rive. Donk, lasyans pa, m ta ka di lenmi Bondye. Non. Bondye bay syantifik nou yo, bay doktè nou yo tout entèlijans pou yo menm tou pou yo travay pou le byen de limanite. Donk, mwen rete kwè ke byento maladi sa a ap yon move souvni pou limanite. Paske se swè pa m, se ve pa m, se sa mwen vle kwè. Ke n ap rete pwoteje, n ap rete an bòn sante. Donk, pataje ti videyo sa avèk zanmi nou, fanmi nou, pou ba yo lespwa, ba yo lafwa, ede yo kenbe fèm. Se pa yon fatalite, se yon bagay ke nou ka venk ansanm, men fòk nou gen bon konpòteman yo, e pa desi tou, fòk nou fè konfyans. Fè konfyans a Dye, fè konfyans a nos scientifiques. Bye bye et à bientôt.